granmoun an, kòman sa ye menm granmoun an wen? Bon, jan w konnen an deja m pa gen okenn pwoblèm, ou konnen se sèl grenn nan k ap ban mwen gawòt, woy. Bon, ou konnen, pou gwo vye grenn nan, nou toujou pale de sa. Alò, se sa k fè w wè lòtrefwa, ti vakabon yo kenbe nou la, yo manke domaje nou ak kou pou jaden nou an. Nou fin gade kòman ou gen, ou malad malad ou, pou nou ap pase mizè fè vye jaden an, kou nou ya la, pou vakabon ta bay. Kounye a la, depi lòtrefwa la, nou pa vin nan jaden an. Sa fè n ap rantre, n al wè jaden an kòman l ye. Ebyen ou konnen kòman bagay la ye vakabon yo, si m pa lonje pye a mwen antanke granmoun pou m fout mete pye m atè. Vakabon yo ta fin fè operasyon grenn nan pou m ake makak wi. Mezanmi, mezanmi. Alò gade, ou wè lòtrefwa, se lòtrefwa ou te vini, ou m kwè. Ou ti moun an! Non, se konsa l ye, se konsa w konnen. Depi nou fè jaden nou, pou nou ya la, se pou yo ap mi, pou nou ap gade kòman gade, pou nou ya bannann yo ap tonbe la. Bon, nèg mwen fè bwa. Wi, bannann yo soti anlè, yo tonbe tout kaka. Se sa k fè yo tou nèg ki pa travay la menm. Gade yon sèl bannann, gade yon sèl bannann. Gade kòman sa ye. Gade yon sèl, e bon, ki bon, bon. E men, ou menm menm ou kou mòd yo, ou kou manje, w ap tonbe bagay yo. Ou gen ya ki gwo grenn ye ya. E. Gwo bannann wi. Wi, n ap toufe li. N ap toufe li apre sa. Bon, jaden an se pa nou ye. Dayè lòtrefwa nou kenbe ti vakabon yo la. M rete kwa bon nèg sa yo deja mouri nan prizon. Si yo lage, yo lage. Si yo lage, yo lage. Mwen menm, anben, sa w fè, mete yon kote la. Ok. Alò, pye joweny an, nou pa konnen si yo te vini ladan la. Lòtrefwa, mwen gen bon joweny ki prèske mi ladan li la. E kounye a, nou mete l la, e kilè n ap vini ladan la. M konnen ou jan w ye. Ou ka vini ladan ya menm wè m pa wè w ankò. Jewòj ki konn ban nou anpil lajan wi. Wi mwen ou konnen. Nou la e nou wè vakabon yo vini nan yo ya wè. Wè joweny anlè yo wè. Wè e wi gen joweny ou pa lòt peyi ankò ya. Sa yo plen. Wè ti jaden ankò sa tanske chèlbè ya. Lòtrefwa ya se nenpòt mwen tonbe gason wi m mete ladan la. Mwen konnen m pa vakabon menm jan avè nèg yo monchè. Ki bò sa k pase m lòtrejou? Wi. Men wi jan labòs la ki te nan dal tankou sa ou konn nèg jènjan ye sa. Monchè m pa di w manti ti nèg gon seri de ti demwazèl, on seri de jèn gason sa pa menm konn danse menm. Wi baba, bon fanm di w, se m te mete ti tenis sa. Ou konn kiyès li ye deja. M pa ret la dwa, yo mete yon koupe kloure sou tèt mwen. Ap danse, wi, wi. Oh, oh. Li pa bon. Lè m rive yon kote, manzèl pèdi konesans nan men l. Pèdi konesans yon kote yo pa konn jwenn konpa sa yo. Gon kote m rive. Mezanmi! Konpa osi. Konpa osi. M pa konn jwenn yo. Jan m konnen w ka fè bagay. Monchè non, m te la men m te desann anba kote djab ap bouyi siwo yo. Ou konnen anba gon seri de bourik nèg yo lage. Bon, yo di w ya. Li gon nèg ki lage yon koulèv nan jaden an frè m. Li manje depi se bannann ki te gen anba basak la wi. Favè lè w tou nèg sa yo anba nan maryaj nèg yo pa jwe yo ka fout lage zonbi nan jaden an ban nou tou. Gade nèg yo lage yon pakèt bèt anndan jaden an tonton gade a. Bon sa sa. Ann ale, ann ale lòt la. N ale? Ann ale wi. Enben, ann chiman nou non. Ale. Wi, n ale non. Ann fè sa ou banm dwa lakay yon fwa. Enben, ann ale non paske nan chiman nou. Alò tonton gade, ann ale chiman nou lakay la, n al bwè ti gwòg an nou. E n a prale pou nou wè, gen ti gwòg an nou lakay la n al bwè. N ap kite ti bannann nan talè pou nou tounen ladan. N ap pral yon 3 jou lè deja wi tonton gade. Anben tonton gade sa n ap fè, n a prale, n al bwè gwòg talè n ap tounen vin pran ti bannann nan, talè pou nou ka manje. E se pou nou ye. Ou pa gen yon wen an? Non, toutou, gade, an pou la, m ap pale avè w. Ou ban mwen doulè ki san mwen. Non, m panse w pa dan mwen menm. M pa nan do, non. Non, m konnen, ann ale. Oh, ke la kizin, tout sa m pa konn pou apre midi, apre lajannwit, lè solèy la kòmanse bese kounye a. Wi, wi. Vin nan ba w pwoblèm. Pou jou w t ap pale m kouman w t ap danse koupe klouwe. Piga vin nan pete. Non, men kounye a la. Piga vin nan pete, pete a li to. Ale, kounye a la. Tout sa m ap, wi. Lè m rive kounye a, la m pa ka rive. Non, ann ale mouche, w prèt a rive. Ann ale mouche, ann ale man nou. Ann ale mouche. Mouche w fè move jan, ann ale. Nou ale kounye a. Mouche w di la, ann ale, ann al bwè gwòg mouche, m ap achte konprime mete nan konprime ou. M pa ka bwè gwòg la kounye a, ale. Ou pa ka rive? Ale wi sa, ma wè. Ou va wè tou. A pa gen pwoblèm. Ou va wè tounen lakay. Enben kon nou di. Wi. Kenbe mo wi. Ok. Ok, vakabon. Ay wè tou. Ou vòlè. Men pou ay nan bannann nan, m konnen se vòlè w ye. Kon nou ye la kote w di grenn nan fè w mal la, se ou se nèg ki pou ay nan bannann nan. Mwen se ou tou. Alò, w a prale, ou di konsa, ò grenn ap fè w mal. E non, ou pa t konn fè sa, nou soti jous anba Bwadiga, nou vini nan jaden an. Kon w wè ti bannann nan, ou fè konprann o grenn ap fè w mal. Bondye, m ap pete fyèl ou tou. M ap pete fyèl ou, bout de fè. Timoun ou yo, yo pa konnen jaden, yo pa konn si t avè w m te pati. Bondye, m gon ti bòkò anba a la, m konnen li pa jwe. M konnen li pa jwe. Lòtrefwa w fè sa deja. Ou fè sa deja, nou desann anba. Nou al koupe yon bannann, ou pran bannann nan, ou fè m konprann, o e pa ou pran bannann nan. Ou wè m kite sa. Pou nou ya, bannann nan tonbe ankò. M twouve bannann nan, ou fè m konprann, ou tounen grenn nan ap fè w mal. Mwen k ap fè w tounen yon gaga. M ap pral, kou nou ya la, m fin wè pye zoranj yo la kòman ye, mwen avè w nou fin wè yo, ou tounen. Kou nou ya la, m pral nan papay la, si vakabon yo pa fini avè li. Kounye a, mwen menm, Toto Gadja, fout panse nèg sa yo ka woute sou mwen menm, Toto Gadja ti anmè a. An fout, an fout, non, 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 m konn ap fout travay, nèg la fout met bouda chita lakay li, mwen fout konsa. Bon nan la ou panse ou ta fout bon sou mwen, a fout, wi, gen nan chèf mwen, wi, bon nan la, wi, ou panse konsa ou fout pran bannann sa. Abe, mwen sèl ka fout manje bannann. Bannann nan pa fout jan ladan. Alò la, m soti wè lòt jaden an la. Malgre tonton Gadja li menm l ap ban m mantò, mwen m pa ka bay mantò. Se konpè m ye, m pa nan bay mantò dayè. Nou travay ansanm, chèche di m grenn nan ap fè l mal. M pral pase ka tonton Gadja kòm li te di m grenn nan t ap fè l mal. Pou m wè kòman l ye, se vakabon sa ye. Wè. Fò m sonje m te gen yon ti bannann la wi. Wi. Sonje m te gen ti bannann nan la. Wi, m sonje kote l te ye. Ban m gade pou m wè si l la. Depi m la, vakabon an. Li konnen pandan se tan te di m t ap tounen, m ta pral bay pawòl e kounye a m ta pral di pou l te ale. Lè m te di pou l ale a, se pawòl m t ap bay tou wi. Pou m ka tounen pou m wè si ti bannann nan men, wè la si li la. Se ak bannann nan men. Nou ala men gade pou m wè. Mesye! What? Mesye toude kraze m! Kite tonton Gadja pran bannann nan. Toude touye m mesye. Ke m mande Bondye dèyè m pete lè m mouri. Toude touye m tonton Gadja pran bannann nan. Li te konnen se la bannann nan te ye. Tonton Gadja pran bannann nan. Tonton Gadja pran bannann nan mesye. Se sa k fè ke gwo grenn li an. Li te di m konsa, li ap retounen, li pa vle pou te lakay la. Se pou ti bannann nan. Toude touye m. Men pa gen bannann nan. M pral kay tonton Gadja kounya. M pral kay tonton Gadja. Mwen menm. Ah bon. M ap fè tonton Gadja ban m bannann nan. Men li, men pyès bannann nan. Men pyès bannann nan kote l te ye. Tonton Gadja pran bannann nan. Toude touye m tonton Gadja ban m bannann nan. Tonton Gadja ban wi. Ya Gadja ye m pral ye ya. Mwen menm, pou nou ya, pou tonton Gadja pran bannann nan. Toude touye m tonton Gadja ban m bannann nan. Lè gon lè k ap rive la, Se kay, yon kay mwen fè la, wi. Ak jaden sa yo la. Adje! Ou! M wè konpè, m wè mon konpè va ba kòy. Toutou Gaya ki dwa pran bannann nan. Mwen menm wi. Mwen menm mon konpè, mon konpè, mwen ke ou ti malere. Mon konpè, mwen se yon bon ti malere. Toutou Gaya, Toutou Gaya se mwen ki pran bannann nan pou li menm se pou Miraya. Mande sa ye. Pou li menm, mande Bondye m mouri aprè m fin viv. Mande pou m kwaze ak Toutou Gaya. Jan mwen konnen jan m ap fè. M pa bezwen konnen si pou pèp, ni si nou te travay ansanm. Mon konpè! Nou te travay ansanm. Mon konpè! E ki sa ye? Mon konpè gen hèn. Wi, sa gen la, mon konpè. Sa m gen, sa m gen. Bon, apèn kounye a m ap sòti nan lakay la, kounye a m pase nan jaden an, nan wose jaden bò isi a. Kounye a m di m ap wè rele w, kounye a nou gon gran goumen timoun yo depi maten ap kriye nan kòn lakay la. Kounye a m di w pou nou pase yon ti ti bannann nan pou nou ka jere vant nou, a sa n ap fè nou prale. Nou prale kibò? Nou prale kibò Toutou Gaya? N al fè kay ti bannann nan. Toutou Gaya, gon bagay ki pase nan jaden an la. M konnen pa gen yanm ki konn pèdi nan jaden an. Ti bannann nan la, nou te mete la. Anba a la, yo pran ti bannann nan. Kounyè a la, se kay bòkò a m prale la, kounyè a m al tchwe moun nan. M pral tchwe moun nan. Lè nou travay di pou ti bannann sa. Nou pral tchwe moun nan Toutou Gaya. Toutou Gaya wè yo chimen nan, se sou gwo kabrit m pral m ap kouri kounya. Se kabrit la wi? Wi, m ap achte kabrit la o do moun nan. O do moun nan? Wi, mwen menm granmoun pa jwe. Mwen menm granmoun pa jwe ki di sa. Wè, wè kounya la, pou m wè yè wi, m met ti bannann nan pou wè m ap desann la, m di dèske m konnen w nan jaden anba isi a la, m ap pase pran ti bannann nan kounya la, w atrape yon bagay, m di lè nou vini lè n ap esplike sètèn choz, w a jwenn yon grenn bannann, w a manje. Kounya la moun nan pran ti, Toutou Gaya, nou p ap ka pale non. Paske m p ap ka rete la, lakay bòkò a m ale la. Lakay bòkò a? Si w ap pral, ann ale avè w wi. Pou moun ki pran ti bannann nan? Wi. M konn ap fout travay lè ga fout met bouda chita lakay li. Mwen ap fout konsa, bannann nan la ou panse ou ta fout bon sou mwen? Ap fout, wi, bannann se pran. Wi, bannann nan la. Wi. Ou panse konsa ou fout pran bannann sa? Ave mwen sèl ka fout manje bannann nan. Paske m kounye la yo di sem, sem ki te met ti bannann nan la, kounye la pou moun nan pa menm mande m lakòzman menm, moun nan pran ti bagay li koupe wout avè l ale. Hein, ou pa mande m lakòzman. Jaden an pa pou nou twa, se pou nou de, mwen avèk tonton Gaya. Ann ale tonton Gaya. M pa ka rete, ann ale, m pa ka rete tonton Gaya. Tonton Gaya, m pa ka rete menm. Fò m al wè moun nan tonton Gaya. Non, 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 tonton Gaya. Fò m wè moun nan. Tonton Gaya pou wè ti vant mwen. Tonton Gaya, m grangou. M grangou, tonton Gaya. Bon, tonton Gaya pa ka rete. Pa ka rete. W ap prale, ann ale. Da granmoun nou ye. Granmoun se granmoun, timoun se timoun. Alò, ann ale, m ap pral tchwe moun nan. Bon, pa ka rete menm. M pa pran koulè, non. M pa pran koulè. Ann ale. W ap prale pou mwen, m ap tchwe moun nan. Konpè, konpè. Konpè, Sa w pral di m? Konpè, pa yon de hèn. Bonjou, mon konpè. Sa w pral di m, Tonton Gaya, Tonton Gaya, ki te bay tchwe moun nan? Sa se pa yon moun ki mouri, an lage sa bay Bondye. Tonton Gaya, bay Bondye di la, wi. Bon, se pa mwen menm, mwen menm, ki granmoun, ki granmoun pou ki fout elve yon moun an 5 minit la. Ou di, ou an di, ou an kale sa vag pou yon ti bannann. Kale vag, Tonton Gaya. Kounye a la mwen t ap redi gade man wen ki t ap fwache lè vre kou bannann nan kounye a la pou moun nan manje bannann nan wen. Ban m di w yon bagay. Yè sa move, sa fè mal. Sa fè mal. Sa fi sa. Gade se ti bannann nan nou ta wè ti sa nou te fè rèv sa. Ou konn yè aswè m reve mwen m ansanm avè w ki nan wout. Kounye a pandan n ap prale, nou se kay yon gangan nou prale. Lè nou rive kay gangan, m wè se nou menm ki al travay nan mouda yon vakabon. Kiyès moun m wè? M gade l, lè m gade lakay mwen, se lakay mwen rido blan moute, apre m regade, m gade. Lè m gade, m wè se mwen k kouche m mouri. Wi. Ban m ba w on revelasyon m fè yè swa. M kouche pandan m wè se mwen ankò ki k ap al chache ti bannann nan. Pandan m wè m ap desann, epi m wè, pandan m ap desann, m wè fò ta di m wè se ou menm. E nou fè bò ti bannann nan. Men lè m rive, m wè kò nou fè yon gwo diskisyon. M di, m pran nan ti bannann nan, ou di m pa bèjwa. Ou di m nan ti bannann nan, m pa bèjwa. Kounye a, si w wè rido byen an moute, li pa pou ou. Rèv la pa pou ou tande. Mwen, non, m al tchwe moun nan. Ok, bonjou, an di nou kale sa vag la. Pou nou ya, m kite sa kou sa, toutou kaya. Ou ta renmen m kite sa kou sa? Non, ou konnen se nou k fè jaden an. Bonjou, an kale sa vag. Ou pa jwe kote moun mouri menm? La ou pa kwè yon bon patnè an nou mèt la. An kale sa vag. Fè ti do bosko, fò di se ti do zandoli. Alò mèt la, ou konpè m vre. M tande w, chak lakòzman ou di wen, se m avè w ki fè jaden an, m tande sa w di wen. Lè ou konn pale m lakòzman, m konn tande lakòzman, yo di m pa nan lakòzman. Toutou kaya, ou pa vle wè moun kote m mouri, dayè mwen ou mèt rete, mwen, m al jwe moun nan. M konn ap fout travay lè ga fout met bouda chita lakay li, w ap fout konsa. Bon nan la ou panse ou ta fout bon sou mwen? A fout, wi, gen misye pran. Wi, bon nan la. Wi. Ou panse konsa ou fout pran bannann sa. Avèk mwen sèl ka fout manje bannann nan. M ale wi. M pa jwe moun nan. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, m pa jwe moun nan. M fout mouri wi ti bannann nan. Sa di a? Sa m di? Ay, gòj la ka fè m mal wi. Ah, ok. Gade, pa ale. E mwen k te pran ti bannann nan. Kisa?